Bonjou, bonswa tout fanatik ki toujou ap sipote m sou rezo a. Kote nou wè an Ayiti mezanmi, palè sa pap janm pap gen moun kap mouri. Paske si pèp la deside pou yo mete Guy Philippe fè prezidan an Ayiti, Ameriken pa dakò Guy Philippe fè prezidan, e chak moman, chak ane nap wè yon prezidan ap mouri sou palè sa, kote nou wè Barbecue di li menm, si yo pa bay Guy Philippe chèz sa, li pa konn konbyen moun kap mouri sou pouvwa sa, paske li menm, moun li jwenn sou palè a lap toujou pran yo anba kout bal. Nou deja konnen depi w wè Barbecue frape pye l atè, se san kap koule an Ayiti mezanmi, kote nou wè Ameriken toujou vle pou Ayisyen yo toujou ap viktim nan moman sa, kote nou wè Ameriken, sa pèp la vle, Ameriken yo pa vle, paske pèp la bezwen Guy Philippe fè prezidan an Ayiti. Jounen jodi a la, Ameriken pa dakò Guy Philippe fè prezidan, kote nou wè anpil lòt peyi kanpe. Sendomeng kanpe, yo di yo menm yo pa bezwen Guy Philippe fè prezidan, paske si Guy Philippe rive fè prezidan, bagay yo pap dous pou Sendomeng, paske nou deja konnen jan Sendomeng ap fè anpil krim, ap abousa Ayisyen yo. Lè Guy Philippe moute sou pouvwa sa, bagay yo pap dous pou Dominiken yo, pou sa nou wè an Ayiti pa dakò Guy Philippe fè prezidan. E jounen jodi a la nap gade Guy Philippe deja fè prezidan, paske se pèp la k dakò pou Guy Philippe fè prezidan an Ayiti. Si pèp la vle yon bagay, lòt peyi pa ka kanpe pou yo di non yo, Guy Philippe pa ka fè prezidan an Ayiti. Se pou sa nou wè tout pèp kanpe. E si Ameriken pa dakò pou Guy Philippe fè prezidan mezanmi, an Ayiti nou pap janm ka wè yon prezidan moute, paske tout tan Ameriken vle se pou lòt moun ki pou moute, e bandi yo ap toujou fè krim an Ayiti, kote nou wè bandi.